sèvitè a. E pa sa? Èske nou kontan wè evanjelis la? Amen. Bondye beni w. Que la paix de Jésus soit avec vous tous. Ann nou di mèsi Seyè. Ann nou di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. M kontan pou m wè w ankò. M kontan pou m retwouve vizaj ou ankò. M kontan pou m kanpe nan plas sa a ankò. E m kontan pou m kanpe o non de Jezi. M gen yon mèsi espesyal pou m ta di Lesenyè. E m te fè sa lakay mwen, m te fè plizyè fwa ede m di mèsi. Paske mèsi sa a pou m te di Bondye a, m santi vwa m t ap twò fèb. Paske Bondye, li merite yon mèsi ki venan de plizyè vwa. M t al preche Kabarè, m t al preche yon kwazad Kabarè nan Giton. E nan dimanch, m retounen pou m ka al tèmine kwazad sa a. E pandan m retounen pou m al tèmine kwazad sa a, m ap gade la main de Dieu qui conduit, la main de Dieu qui dirige. Pandan m vin a plis de 9 moun konsa ki t ansanm avèk m nan machin nan, epi nou pake machin nan, n antre, li te yon ti pe bonè, epi n antre al pran ti repo pou al al legliz. Pandan nou pral retounen pou n al legliz, e pandan chofè a monte machin nan, li stat li epi li pral pran ranp asfalt la pou n al legliz. Epi ba direksyon an kase kou. Ba direksyon an kase, nou k ap imajine, se toutalè a machin nan sot 70 mil, 60 mil alè. Epi Bondye mennen nou e li kenbe ba direksyon an, li kase pandan nou pa t ap kouri. E w a imajine ba direksyon sa a ki ta kase pandan nou a 70 mil, 60 mil, ou mande, que deviendrons-nous? Men erezman nous sommes dans le programme de Dieu. N a mouri wi, men nan lè. Nou pwale wi, men il a fallu que le ciel fait appel à nous. Se pa anyen k ap vini benevòl, se pa anyen k ap vini pa aksidan, men se de choz k ap vini, men pwograme. Lapè Bondye avè w. Lè m ap gade, bon, m vini san machin nan, m kite machin nan Kabarè, m vin nan lòt machin, m kite l. E m ap reflechi Bondye sa a. E m ap reflechi sur l'importance du programme de Dieu. Lè w dans le programme de Dieu, e pa gen anyen k ap echape au contrôle. Bagay yo mezire. M kontan, m di Bondye mèsi dèske li fè m gras. Petèt nou ta tande nouvèl ke sèvitè a te gentan pase de ce monde au trépas, men il a voulu que nous prêchons un autre message, oubyen continuer à prêcher, disons. M ta renmen w konprann aswè a enpòtans lè w gen yon valè nan mitan w, m mande w pou w swanye l. Lè w gen yon valè. Lè w gen yon moun nan mitan w, ou wè l gen yon kapasite, ou wè l gen yon bagay li ka fè, pa pyetine l. Swanye. E se kèlke kote valè a sòti a, swanye l. Se yon valè ki nan mitan w, li se reprezantan w, li se yon senbòl. Gen de moun ki ka soti nan asanble a la epi vin kanpe sou chè a la vin chante yon kantik. Poutèt se yon valè li ye, kantik la gen yon lòt gou nan bouch li. E m ta renmen w konprann sa epi swanye l. Li pa fasil sa non nan milye ayisyen. Okontrè lè gen yon valè nou ap chache kilè l ap fè yon erè pou nou voye l jete. Men non, le ciel reklame nou à partir de ce soir. Menm lè nou pa t genyen l deja, men le ciel mande nou, l egzòte n aswè a pou ankadre les valeurs. Gen de moun ou konn mete l pou l fè yon priyè la, men jan l priye a, li pa priye menm jan ak tout moun. Se yon valè li ye, li gen yon sanktyè anndan l. E chak fwa n ap bezwen priye, nou mèt rele l. Paske li anndan n gen yon san. M ta renmen nou konprann sa. Ou wè legliz, legliz oubyen la mission de l'église, se aller à la recherche des valeurs. E lè legliz ankadre oubyen swanye les valeurs, legliz vin fò. Paske legliz kanpe sur les valeurs. Malerezman, bon, gen de lè moun ki gen valè a, se paske l se yon figi di ki fè l kontinye vini. Gen de lè pou jan, pou tretman nou ba li, se kòmsi tout kote mèt ta rele l epi l abandone. Ou wè gon bann predikatè, yo vin predikatè eran. Yo predikatè deyò men pa lakay yo. Sa li mal, li di. Se deyò k pou pede rele. Y al rann deyò sèvis. Men la! Non! M sonje m te konn preche levanjil, preche toupatou, men pa legliz pa m nan. Yo pito voye chèche moun lòt kote. Gon predikatè yo voye chèche pou vin preche. Men lè sa a, m gentan pran Pòtoprens pou mwen wi. M preche nan tout Pòtoprens. Ke l te Wane, ke l te Lali, ke l te tout kote nan Pòtoprens nèt, m pran nèt nan reyon levanjil la. Men lokal kote m pran nesans lan, yo pa vle sa. E pandan yo voye chèche yon predikatè, misye ap parèt, ou konnen lè yon nonm sot Pòtoprens, sur le plan culturel, Pòtoprens se la capitale d'Haïti, epi l parèt, e l ap antre legliz la an gran ponp. Epi je misye al tonbe sou mwen atè a nan kwen an. Misye al kot pastè a dwat. Li di, pastè, se isi a frè sa mache? Nèg sa pran tout Pòtoprens wi. Madan pastè a di la, nou pa ba misye fè anyen isi a nou menm. Misye dwe twòp moun, misye dwe twòp moun. Madan pastè a ki di sa, li dwe twòp moun. Misye reponn madan pastè, li di, menm mwen menm m dwe tou wi. Li di, kostim sa m mete, se kredi m pran nan dra. M egzòte nou, silvouplè, par les compassions de Dieu, pou nou rechèche les valeurs. Se misyon legliz la sa, se misyon pastè a sa menm. Pou pastè a gen yon vizyon, li gen yon yeux de sagesse pou Bondye montre l. Li gen dwa ba w ap dirije l epi l ap swiv, epi l wè nan ou yon fiti dirijan reyèl. Li pa ka fin ba w dirije epi aprè sa pou l nwaye w nan oseyan an non. Poutèt li santi nan jan w dirije a genlè si yo kontinye ba w dirije genlè, genlè, enben li remete w ankò pou l mete w plis sou zye. Li rale w. La n ap pale de legliz fonksyonèl wi nou menm. Legliz k ap travay sou fòm denstitisyon. Sètadi kote yo prepare moun. E poukisa m mande yon ankadreman pou lè valè? Se paske tout moun ki gen yon valè, dyab la pa vle wè yo. Depi w ka fè yon bagay sèvitè, m pa bezwen konn kote w rete, m pa bezwen konn ki moun ou, m pa bezwen konn kondisyon matrimonyal ou, depi w ka fè yon bagay, lemonn envizib rayi w. Sa fè nou mande nan mitan nou silvouplè, à partir de ce soir, nou mande pou nou fè rechèch dè valè. Lè nou remake lè yo mete sè sa a dirije, jan n dirije al beni nou tout, mande pou n chèche konn kay li. Chèche konn kay li, chèche konn kòman li viv. Chèche konn nimewo pye l, chèche konn size li. Fè l kado de bagay ke l pa bezwen achte. Pou l kapab an kèlke sòt. E nou, lè valè, vi a pa bon pou nou. E gen de lè enmi an twouble n nan dòmi, l twouble n je klè. Epi l konn pase devan nou de sitiyasyon kote ke nou konn di nou regrèt, nou konn anmède. Rele tout moun ki konn fè yon valè, sa k konn chante, sa k gen yon bagay, yon fakilte kèlkonk, epi fè yon reyinyon avè yo. Fè yon mikwo ouvè, kite yo chak pale. W a wè yo chak a di yo. E m santi aswè a, avan menm ke nou ouvrir les pages des Saintes Écritures, pou n eksplike w evenman sa a. Petèt ou te ka tande nouvèl la, men n pa t konnen nan pwofondè. Petèt Pastè Marc te ka tande l an nouvèl, men l pa t konnen nan pwofondè. Il a fallu que ce soir, je veux éclaircir ce point noir. Le 12 mars, m vwayaje de Ayiti a Miami. E lè m rive nan sèvis dimigrasyon, yo bloke m nan sèvis dimigrasyon. Bloke m pou yn rezon san rezon. Yo bloke m nesesèman. Fòs tenèb la, fòs demonyak la, li pa vle m pase. Pandan yo bloke m, de kisa yo repwoche m? Yo repwoche m, yo di m, an 2002, m te fè 5 jou anplis Etazini. E se pa vre. Depi m fin preche, m anvi al lakay mwen. Paske Etazini rete pou mwen yon atelier de travail, men pa lieu de résidence mwen. Rezidans mwen se Ayiti. E yo di m sa, e lè yo di sa, yo fè m fè yon nwit nan imigrasyon an. Epi nan demen maten, yo bak mwen Ayiti. M dakò. Fò nou gen de martyrs nan mitan nou. Fò n gen dèzòm ki monte sou otèl la pou kapab repann lafime de sakrifis la e pou l rive jisko o twòn selès. E m retounen Ayiti. M al lakay mwen dwat, m al kesyone sa, sa l ye efektivman. Paske m konnen mwen dwat, mwen dwat. M pa dwat paske m dwat non, men m dwat paske Bondye kenbe men m. Epi sa aji sou mwen. Men sa pa tèlman fè m mal non. Sa m fè m plis mal pou moun m ap ede. Se mwen m byen. Lè m ap reflechi de moun ki vini, de moun ou asiste, de moun e ki pou li menm li pa konn wout se ou pou kenbe men n pou al avè l, m ap reflechi sou moun sa yo. M ap reflechi sou moun ki gen kivèt nan tèt, moun ki pa ka al lekòl, moun ki fin etidye men ki pa ka al okenn kote, moun ki bloke, m ap reflechi sou yo. Paske mwen menm Bondye konsole m mwen menm. E pandan m ap reflechi sou sa, epi la voix de Dieu di, sa pa anyen. Se yon tès, se yon egzamen, sa pa anyen. Li di, ann atandan w ap reflechi sou sa, kite m voye w al fè yon komisyon pou mwen. Epi l voye m ann Ewòp. M ale a Pari. M al fè yon conférence des dames à Paris, nan kwen Lépine, nan Bwa Kolon. M fè 11 jou a Pari. Lè m sot a Pari, m retounen ankò Ayiti. Epi l di, kite m al fè yon komisyon pou mwen Kanada. Epi l voye m al fè 1 mwa Kanada, nan kat legliz. E lè m sot Kanada, epi l di, an non mwen dosye imigrasyon amerikèn nan. Dye se Dye. A minui, telefòn mwen sone. M resevwa yon mesaj. Yo di m demen maten, rann mwen nan konsila ameriken. Yo di m m pa bezwen pase pa Sogebank. Se yon bagay an dirèk k ap fèt la. E nan maten, m ale nan konsila. Lè m rive, gen yon konsil k akeyi m, gade dosye mwen, li ban m randevou pou le 4 me. Li ban m randevou pou le 4 me, a 2 zè de lapremidi. Le 4 me, a 2 zè mwen le ka, m kite lakay mwen pou m rann mwen nan konsila. Lè m kite lakay mwen a 2 zè mwen le ka, a 2 zè mwen 10, konsila a rele lakay mwen. Mwen di sa m ap fè lakay toujou. Yo di m gentan nan lari deja. E m rive nan konsila a a 2 zè mwen 5. Lè m parèt nan konsila a, mwen wè fin sèvi tout moun nèt. Li rete mwen menm. Epi gon konsil ki parèt, li di, Vous êtes monsieur Joseph Jacques Telor? M di wi. Li di, Le consul général veut vous parler. Epi nan kèk minit, m wè gon sekirite ki vin akonpaye m, epi al mennen m nan kazye konsil jeneral la. M chita. Pandan m chita, nan kèk minit, m wè gon dam ki parèt, se yon sekretè. Li di, Monsieur Telor, le consul arrive, patientez. Aprè kèlke tan ankò, yon lòt dam parèt ankò, li di, Monsieur Telor, le consul est en communication avec les États-Unis, patientez un instant. Epi m chita toujou. E nan kèk minit, m wè gon mesye kout ki parèt. Li di, Bonjou, mesye. M di, Bonjou. Li di, je suis le consul général, monsieur Mike O'Connor. Je veux vous parler. E li pran chèz m te chita a, li pran yon lòt chèz, li chita fas an fas avè m. Epi pandan l chita, li di, Mesye Telor, l'immigration américaine a un grand problème avec vous. M di misye, à quel niveau? Epi li di mwen, parce que vous voyagez trop. Li di, Mesye Telor, en moyenne, combien de fois que vous voyagez le mois? M di, en moyenne, j'ai voyagé le mois trois fois par mois. Et quelquefois, on m'a invité si souvent, j'ai voyagé quatre fois le mois. J'ai dit, si vous voyagez trois fois le mois, ça vous donne 36 voyages l'an. Et c'est trop. Li di, Mesye Telor, il semblerait que vous passez plus de temps aux États-Unis qu'Haïti. M di, mais non, monsieur, on m'a invité si souvent et c'est pour la raison que je rends aux États-Unis si souvent. Li di, Mesye Telor, le lieu que vous passez plus de temps, c'est là que vous restez. M di, mais mon adresse est en Haïti, monsieur. Li di, non, mais vous passez plus de temps aux États-Unis. Li di, Mesye Telor, vous avez un visa 5 ans multiple? M di, wi. Li di, Mesye Telor, je vous le dis franchement, que ce visa que vous avez paraît trop faible pour ce type de voyage que vous effectuez. Misye di, Mesye Telor, je vais vous dire que à l'ambassade, nous avons quatre visas. Un visa simple, un visa multiple, un visa diplomatique et un visa religieux. Mais vous avez besoin d'un visa religieux pour effectuer ce type de voyage. Nous allons travailler à l'ambassade américaine pour vous donner un visa religieux. Mais pour ce faire, nous avons besoin d'une lettre venant d'une mission pour vous sponsoriser. E lè m pwale, li mande m yon lèt. Nouvèl la te rive devan pastè Mak, pa vre, pastè Mak? Lè m pwale, epi l di, Mesye Telor, je vous donne ma carte personnelle. Vous n'avez pas besoin de rendez-vous pour venir en ambassade. Quand vous arrivez en ambassade, vous passez à la porte 2. Li ban m kat pèsonèl li, li ban m kat sekretè l tou ak tout nimewo l pou nenpòt ki lè m bezwen, m pa bezwen randevou. M ta vle w konprann sa sa vle di lè moun ap travay nan Bondye, lè moun dwat. E mwen m pa t konn nati lèt la byen, bon, tout kote m preche, m mande yon lèt. Dans un premier temps, m pote 11 lèt ba li. Li di, Mesye Telor, ces lettres paraissent trop faibles, ce sont des lettres venant des églises que vous prêchez. Mais nous avons besoin d'une lettre venant d'une mission pour vous sponsoriser. Paske viza yo pral ban mwen, yo pa ba moun li. Se misyon yo bay li. Yon moun pa ka pote viza sa a paske li pa yon viza kouran. Se yon viza ki pi wo ke viza diplomatik, viza prezidan, viza minis. Viza sa pi wo, se yon viza relijye. Se viza sa pap la gen tou. Tout gwo prela relijye yo se avèk viza sa a pou yo vwayaje. Nan dezyèm tan, m pote 8 lèt ba li. Li di, non, mesye Telor, ces lettres, ce sont des lettres venant des églises que vous prêchez si souvent. Vous êtes un pasteur, monsieur Telor? Li di, non, je suis un évangéliste. Epi m tou pwofite montre misye, semèn sa a, m sòti a Paris. Li di, à Paris? Dans quelle zone à Paris? M di, nan Bwa Kolon. Epi, je di m Telor, mesye Telor, nous allons travailler à l'ambassade. Mwen menm, an atandan, m di misye, bon, m a regle sa paske m pral Kanada. M pral Kanada, lè m vin sot Kanada. M pral fè 1 mwa Kanada, lè m vini. E finalman, mes bien-aimés dans le Seigneur, konsil la ap tann mwen. M gen yon pastè nan Orlando, m eksplike sa, e l ban m yon lèt lou. Ban m yon gwo lèt. Alò, li di m l ap travay pou l voye lèt la ban mwen. Pandan m t ap fè yon konferans avèk jèn yo, epi lè m fè konferans lan ki dire tout yon jounen, paske nou konnen jenès la, li gen plizyè antite ki reyini l. Gen jèn ki pa gen manman, ki pa gen papa. Gen jèn ki bezwen asistans. Gen jèn se sèl li menm ki la. Li pa gon moun ki pou rele apre l, li pa gon moun ki pou di l sa pou l fè, li pa gon moun ki pou menm di l antre twò ta. Li lage pou kont li. E pandan m t ap fè konferans de jenès la ki dire tout yn joune, a 6 è edmi di swa, pandan reyinyon an pral tèmine, epi m tande yon vwa rezone nan zòrèy mwen fò ki di, Kot sa Bondye pa ka fè la a? M sezi lè m tande vwa a. E pandan nou fin pwononse benediksyon, gon frè ki vin di, Sèvitè, monchè m pa konprann anyen, pandan n ap louwe la, m tande yon vwa ki di mwen, Kot sa Bondye pa ka fè la a wi? M konprann. Lè m rive lakay la, m jwenn lèt yo t ap voye pou mwen sou Tolendo a, yo voye l pa DHL, m jwenn li sou kabann mwen. E piske m gen yon antre sòti, m gen yon lese pase nan anbasad la, se jedi swa sa pase, m di demen maten m pral nan konsila a. Demen maten, pandan m pran wout, m pral nan konsila, katab mwen nan men m, lèt la nan men m, m pral bout ale, yon lèt lou. E Dieu a déjà fait. L'Association Baptiste de la Floride gentan faks yon lèt. Se pa sa k nan men m nan m pral bout ale a. Lèt la gentan ap tann mwen. Lè m parèt, epi konsil la di, Comment allez-vous? M di, Je suis très bien. Li di, Monsieur Telor, est-ce que vous avez votre passeport avec vous? M di, Men j'ai laissé mon passeport depuis 3 semaines ici. Li di, Je vais le chercher. Yo tèlman ban m paspò a senp, m nève. Ou konn kisa k fè m nève? Pou jan m wè ap pede ba moun refi, m nève. Yo lonje paspò a de men a la men ban mwen e yo pa janm fè sa. Lè y ap ba w viza a, yo voye l ki kote sa, pou al pran nan riyèl Bern, si lòt bò mache. Yo ban mwen de men a la men. M sezi, m panse, bon, se yon refi. E lè m al ouvri paspò a, m wè ladan l yon viza relijye. M chita, m al chita, m twouble wi. E sa k fè mwen mande legliz la silvouplè, m ap fè nou demann sa a, pou nou fè rechèch dè valè, pa pyetine yo. Lè nou wè gon moun nan mitan n ki ka fè yon bagay, rele l souvan. E nou pa jwenn sa fasil. Fè reyinyon avè yo, chita avè yo, tande vwa yo. Mande sa silvouplè. M sipliye pastè a, m sipliye kolaboratè yo, fè reyinyon dè valè, chèche moun ki kapab, pa voye yo jete. Rele yo, pale avè yo, epi konn bezwen yo. Se misyon legliz la sa. Enben yo ban m yon viza relijye. Lè m te gen viza senp la nan men m, lè m vin pase nan imigrasyon, yo konn ban m pèmi de sejou 3 mwa, yo ban m 1 mwa, yo ban m 6 mwa. Men avèk viza relijye a, yo ban m pèmi sejou 2 zan. M sot nan imigrasyon talè a, yè swa. Yo ban m yon pèmi de sejou ki dire jiskan avril 2006. E sa pou m fè l, se 14 jou m vin pase isi. Dènyèman, m te an Florid, yo te ban m yon pèmi de sejou ki dire jiskan 2007. Nan men w konprann. E m ap di legliz la sa aswè a, lè Bondye mare w anba yon pye mango, li p ap di w al chèche lavi, paske l mare w. Se li k ap vin vide, paske l mare w. M pa konn konbyen moun Bondye mare la, men m ba w garanti aswè a, kote Bondye mare w la, se la l ap pote tout bagay ba, paske li ma. Bondye pa ka jouke w anba yon pye mango, epi pou l di w al chache manje w. Ki jan w pral chache manje w la? Se pa mare l mare w? E m ta vle w konnen Bondye ap degaje l avè w. Ou menm gen sousi. Ou menm, ou pa gen tan pou w di Bondye menm bonjou tèlman ou pote pwa lavi a. E kite m di w non, si se Bondye k mare w kote w ye a, li pouvwa a tout bezwen w, tande. Ou pa bezwen fatige, ou pa bezwen pote le poids des soucis, non! Ba tèt ou yon libète. Ba tèt ou yon ezans pou w ka respire. E kote Bondye jouke w la, tout lavi w trase la. Ou pa bezwen al antre anba pòt moun, fè vye demach. Non, non, non. Vous êtes de Dieu. Ebyen, se sa m te gen pou m te eklèsi w, pou m te eksplike w. Bondye rele m, lè l t ap ban m viza, m pa t gen kanè bank, m pa t gen anyen menm ditou. Men l te jije nesesè pou l fè m preche levanjil la, pou l te di m, Passons à l'autre bord. M pa gen okenn trafik pou m fè ladan l, m pa gen okenn komès pou m fè ladan l, paske sa pa kanmarad mwen, paske lè m al anbasad, m wè figi moun ki vin dè viza, moun ki gen anpil papye, moun ki gen prete lajan, fè tranzaksyon lajan, kanè bank ki pa pou yo, yon istwa. E Bondye a Letènèl latè. E li vin avè m, epi l antre nan anbasad la, li fè konsil la ban m viza, m pa gen okenn trafik. Se pou m kenbe viza jan yo te ban mwen nan pwòp. E si lè m te gen premye viza 5 an sa a, m te fè yon rakèt avè l, mèt la pa ta la oblije kanpe nan konsila pou al defann mwen. Dayè, ou pa gen dwa pale a yon konsil pou se pa dèyè vit ou kache. E li te fè m gras kote ke m chita fas a fas avèk le consul général. E pale avè l nan dimansyon levanjil la. Alò, mes chers amis, m ankouraje nou, silvouplè. M ankouraje nou par les compassions de Dieu. Lè Bondye vle w fè yon bagay, pa ba moun kenbe. Hein, fè l ou menm, tande. Lè w wè Bondye te rele w, ou apiye sou moun twòp. W a sonje se ou Bondye te rele. M konn legliz pa manke moun sa yo. Moun ki toujou ba moun kenbe pou yo paske yo pap la, yo pap gen tan. Enben, lè ou gen yon pwoblèm ou nan yon tray tou, Bondye pap gen tan. Tande. Lè Bondye te ba w fè yon travay, ou kite, ou tèlman trennen travay la, pastè a pran li ba yon lòt moun li. Enben, ou menm, jou ou nan yon tray, syèl la ap okipe. Jou w anfas yon labirent, kote ou anndan yon kay ou pa konn ki bò pou w soti, tout baryè, tout pòt fèmen, tande, paske ou pa gen tan pou Bondye. Ou bay plis sousi a travay ou. Men kòman ou vle pou Bondye defann ou lè w nan yon sitiyasyon egi? M ankouraje w aswè a, m pa konn sa Bondye te ba w fè, m pa konn ki djòb ou, m pa konn ki wòl ou nan Bondye, men m egzòte w aswè a pou w al pran. Si ta gen kèk moun la, aswè a, Bondye te ba l fè yon travay, li revoke tèt li pou kont li. Se wè wè l ap pase, paske l granmoun, moun pa ka rele l kèkfwa. Lè l wè yon moun ki ka rele l, ka pale avè l, li mare figi l. Bon, kite m mele mwen avèk ou. Te kwè gen bagay w ap fè pou Bondye, se pou ou menm menm ankò. Sa pou Bondye fè vye ou. Yon Bondye ki pale letènite anvayi. Sa pou l fè vye mwen menm ki ka gen yon grip. Vye mwen menm ka dekòlte yon rad nan kouran epi menm lè a m pran yon grip. Vye mwen menm ki kapab dòmi epi nan nwit la, epi gon bagay ki pase epi lè m leve epi bò a pa travay. M fè yon stroke. Pou sa pou Bondye fè vye mwen. Vye mwen k al nan twalèt enferyè. Vye mwen k ap bwè yon dlo m trangle. Sa pou Bondye fè vye mwen mesye, mesye dam. Yon Bondye ki gen yon kowòt danj. E lè w ap imajine la puissance d'un ange, les êtres célestes. Lè w ap imajine vye ou menm ki trangle nan dòmi. Vye ou menm, yo gade yo pa tande bri w, epi lè yo al ouvè pòt kote w te kouche a, kadav. Se yon favè dèske Bondye met non w nan lis la. Se yon favè dèske Bondye fè yo ka site non w. E ou pa t la, ou pa t la yè swa, e legliz la, e pastè a te rele w, tande, nan gwoup moun n ap rele. Ann rele w tou. Sa w ap fè, sa w ap fè? Ou p ap chèche jwenn li pou di l poukisa, kijan l fè rele w, sa pou l fè w? Bondye prete vwa l, Bondye di w li bezwen w. Bondye konnen w disponib pou sa l envesti nan ou. Li konnen w la. Gade, ba byeneme kote w la yon pwanye de men, di l, Bondye konnen w la. Wi, gade l nan zye, di l sa. Bondye konnen w. Bondye konnen w. E si Bondye konnen w la, nenpòt ki lè l ka rele w, nenpòt ki lè l ka voye yon komisyon ba ou, nenpòt ki lè l ka voye yon moun kote w, paske l konnen w la. Non pa site parmi les morts, men site parmi les vivants. Non pa site parmi les handicapés, men non site parmi les gens qui sont en bonne santé. Bondye konnen w la. M ta renmen w konprann sa, m ta renmen w gade sa avèk anpil enpòtans, le fait que Bondye konnen w la. Ebyen, mes chers amis, se sa nou te genyen pou nou te di w, an eklèsisman pou nou montre w dimansyon levanjil la, pou m montre w sa Bondye ka fè, pou m montre w Bondye sa, kisa li ye, ou menm k ap sèvi li. Aswè a nou gen yon tèks, byen ke lè a pase, yè swa m t ap prese vini, bon avyon an menm, yè menm, sanble m pa t ap ka vin menm yè. Depi Ayiti avyon an difikilte. Li vin twò ta. Lè m parèt m al tcheke, yo di m bon, vòl la rekile paske avyon an reta. Lè m rive vrèman, m kite Ayiti anviwon 5 è mwen. E lè m rive isi a New York, nan JFK, avyon an pa jwenn gate. Li ret sou pis la plis d'une èdtan edmi. E lè li resi vin jwenn gate nan inèdtan edmi pandan l kanpe an plas la, e nou pa ka jwenn malèt nou sou kawousèl la. Li te minui m èpòt la wi. M rele pastè Mak pandan 2 fwa. E finalman, fredi ap krake zo nou. M gade, m pa konn sa pou m fè. M pa abitye vwayaje a kòb, m pa t konn gen kòb nan men m. Men se kòmsi m santi Bondye wè sa. Epi m te gen yon 100 dola lakay la, m bay 50 dola, m kite 50 dola nan pòch mwen. Pandan 50 dola a nan pòch mwen, epi lè m chita m ap tann, m ap tann avyon an reta, epi gen yon polisye ki pase, epi m ba misye 10 dola pou l al fè yon soup. E m kite 40 dola nan pòch mwen. E 40 dola ki nan pòch mwen an, lè m kanpe èpòt la, m pa konn sa pou m fè, m ap krake. Men gen yon mesye ki di m si se taksi, se si m vle pran taksi. M di l y ap vin chèche m kanmenm. Epi lè m wè m ap krake, m retounen kot misye ankò. M di misye apeprè taksi konbyen kòb? Misye di m 30 dola. M di l m pral avè l. M ba l 30 dola. M te pran yon, kòman yo rele bagay yo, kawousèl oubyen kisa l ye? Yon bagay pou m pote malèt mwen, sa l ye, kòman yo rele l? Karise. M pran youn pou 3 dola. Maten m te New Jersey, m ba ofrann nan ladan yon jèn. Nan mwen konprann bagay sa yo. Tande? Nan mwen konprann sa. Nan Jeremi 10, vèsè 23, li di, Ce n'est pas à l'homme quand il marche à diriger ses pas. N ap mache, sèl Bondye k konn kote nou prale. Ebyen, nou gen yon pasaj aswè a ke m vle ouvri avè. Pasaj ke m vle ouvri avè, se nan Levanjil selon Sen Lik, chapit 17. Nou vle li le vèsè 11 jisko vèsè 19. Levanjil selon Sen Lik, chapitre 17, des versets 11 à 19. Jésus se rendant à Jérusalem passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre et, se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent : Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit, Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. Notez ça bien, c'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit, Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les neuf autres, où sont-ils? Ne s'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner gloire à Dieu? Puis il lui dit, Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Béni soit le Dieu Tout-Puissant. Béni soit le souverain de l'univers. Béni soit celui qui donne la force à ceux qui sont fatigués. Béni soit celui. Beni non w enfiniman pou grandè, pou valè, pou pasyans ke w pran avè nou. An depi de tou sa n ta fè w ki mal, gen mwayen pou ta voye nou jete deja. Men nan mizèrikòd ou, ou pa t vin pou kondane nou, men w pran pasyans avè nou. Mèsi pou ta pasyans. Merci pour ta grâce infinie. Merci pour tes bontés qui ne sont jamais épuisées, qui se renouvellent chaque matin. Merci, merci et merci infiniment. Lapè Bondye avè w. À la vue de ce passage, nou ka dekouvri nan ekip moun k ap mache a Bondye yo, yo divize an kategori. Moun ki fè sanblan, ki fè pwofesyon de marcher à l'église, nou ka antrevwa ke yo divize an kategori. E kategori sa a ke nou vle pale de li aswè a, si n ta gen alamen yon baton krè, nou ta genyen yon tablo devan nou, nou t ap trase yon triyang. Yon triyang. Ou menm k ap pran nòt, ou ka trase l sou yon mòso papye, yon triyang. Au sommet du triangle, sa vle di anlè tèt la, w ap mete lalèt C. Au sommet du triangle. Du côté gauche du triangle, w ap mete lalèt P. E du côté droite du triangle, w ap mete lalèt S. Sa vle di nou batize triyang nan de twa lèt, lalèt C, lalèt P e lalèt S. Ki definisyon nou bay pou lalèt C? Pou lalèt C, à la vue de ce passage, nou mete lalèt C kòm des chercheurs, moun ki vin chèche. Lalèt C, li gen pou devwa li kwafe ceux qui viennent chercher. Wi, moun ki vin chèche a, li menm, se yon bagay li vin chèche, kote li jwenn li, l ap pran l. E pou lalèt P, li ba nou nan ekip moun sa k ap mache ak Jezi yo, ce sont des provisoires, des passagers. Moun mèt la pa oblije konte sou yo paske yo p ap rete. Gen moun ki vin depouye Bondye pou l ale. Mèt la pa bezwen met non nan okenn pwogram. Il est provisoire, il est passager. Gen moun tout mache ou wè l ap mache nan jèn nan la a, se yon pwoblèm ki kenbe l. Men, mèt la pa bezwen al ba l fè anyen pou li paske li pral lage tout moun nan lari. Ke l te klas lekòl di dimanch, whatever sa yo te ba l fè a, li pa kole a anyen, li se yon pwovizwa, li se yon pasaje. E moun sa yo, ekip kategori sa ki fè pati de la lèt C, se moun, yo pa fèmen dans les quatre murs, Mais ce sont des gens qui marchent au-delà en déambulant, y ap mache, se chèche y ap chèche. Yo jwenn sa y ap chèche a nan legliz, y ap pran. Yo jwenn li deyò, y ap pran. Nenpòt kote yo jwenn li, y ap pran. W ap ri, bagay sa, frè m. Se yon pwoblèm, wi, li ye. E moun k ap chèche a, li toujou ret li menm. Li pa pase pa okenn konvèsyon. Li ka fè deran, li ka fè eskandal, li ka fè yon bwi, e li ka mete moun an dewout. Paske moun k ap chèche a, li pa sibi okenn metamòfoz. Li toujou ret li menm. Si l te jouda, li toujou jouda. Si l te malelve, li toujou malelve. Si l te, bon, li te nan legliz, l ap fè wanga. Ou mèt te wè l legliz la, pa fin apiye nèt sou li. Non, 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 non. Menm si w te wè y ap pede vin legliz, monte desann, pran pòz chante, pran pòz lapè de Dye, se pa vre! Li mande pou fè trè atansyon a imaj de triyang sa a. Moun k ap chèche a, e kote l ap chèche, li pa gen okenn rekonesans. Ou wè l souliye nan pasaj la, li di, c'est un Samaritain. Poukisa l di sa a? Li di sa dans le sens théologique, le Seigneur pa jwenn sa l vle a nan moun li te swete a. Le Seigneur toujou jwenn sa l vle a dans de moun inattendus. Sa fè nan levanjil selon sen Mak, selon sen Matye chapitre 8 à partir du verset 5, mèt la jwenn yon fwa nan ofisye women, mèt la twouble. Yon ofisye women, nèg revòlvè, nèg zam, nèg bè, se pa bib ki nan men l non, men se yon revòlvè, epi mèt la jwenn yon imanis nan ofisye a. Mèt la tèlman twouble, paske atravè tout listwa se sa menm mèt la jwenn, sa l ap chèche a, li pa jwenn li kote l te swete a. Moun Bondye fè plis byen, se yo ki pi engra. Li te merite pou met tout timoun yo chita pou di yo kot Bondye sot avè yo. M sonje David te rive nan yon degre, au soir de sa vie, David rele Salomon pou l chita avè l, pou l fè yon tèt a tèt a Salomon. Li di, Salomon, je m'en vais par le chemin de toute la terre. Fortifie-toi et sois un homme. Prends garde à ce Dieu que je sers. Parce qu'il m'avait dit, si tes fils prennent garde à leur voie, vous ne manquerez jamais de successeur sur le trône d'Israël. David transmet le message de Dieu à Salomon, son jeune fils, ki va pran manch la, ki va pran rèn, ki va se pou enstwi moun. Gen bagay Bondye fè nan vi w, se pou w di moun sa. M gen yon sèvitè, m wè misye toujou nan di. Li toujou gen yon mòn l ap monte. E m pataje kòb dim mwen avè l. E m wè misye toujou nan di. Depi kòb dim nan rive, m pataje l, m ba li, m ba li, m ba li. Bon, m konn di l, ben, sa pou ou, sa pou yon lòt sèvitè. M konn divize kòb dim nan an twa. Kantite li a, m di, pot sa ba tèl sèvitè. E kòb dim nan se pou ouvriye, pou moun k ap travay dans le champ de Dieu. Li pa pou kikonk. Epi m di misye, men, ba entèl, men sa m ba ou l. Sa li rete an rezèv. E si m jwenn yon sèvitè ki dans la vigne du Seigneur, k ap travay dans le champ de Dieu, se pou li kòb sa ye. E se yon levit li ye. Kòb dim nan e pou levit. E kòm nou menm nan mank denstriksyon, nou konn di si kòb dim nan nan men w, pandan w pral pote l ale, ou te jwenn yon moun gen pwoblèm. Non! Se pa sou sa pou l gen pwoblèm. Sa pa pou ou. E pandan m di misye, gen yon twazyèm pati nan kòb dim nan k rete, bon, si w ta gen plis pwoblèm, ou mèt pran l, sa p ap deranje m. Li di, se pou pwoblèm menm, sèvitè, m chaje. Misye se machann pwoblèm, tande, machann nan pwoblèm. Men lè m wè misye nan rezon misye nan di a, se paske li pa pataje anyen ki nan men a Bondye. Sa l genyen l manje l. Gon lè m pral ba misye yon kòb dim, m di m sèvitè, kòb sa m ap ba w se yon kòb dim wi l ye. M ap chache m wè si m a enkilke. Paske nou pral nan syèl se vre men al nan syèl do kale, al nan syèl dan griyen, nan di, non! Je vise au ciel déjà sur cette terre, en attendant son glorieux retour, je suis gardé par lui de jour, jour après jour gardé par ton amour, Jour après jour à l'abri de ton aile, c'est le repos et la vie éternelle. Je Nan sèvi Bondye w la, ou ta dwe sèvi Bondye epi pou w ap viv grasyezman. Gon jan n ap sèvi Bondye, nou montre n ap sèvi yon Dye k pa kapab. E si n ap sèvi yon Dye ki gen tout lakapasite, ki jan fè difikilte sa a dire konsa? Se pou ta konn nati li. Gen difikilte k dire twòp devan w, ou gon pwoblèm Bondye, ou gon pàn Bondye. Ou priye twòp, se pa priye pou w ap priye, se nati pwoblèm nan pou w chache. Gen de lè ou salve pwoblèm nan avèk lapriyè, se pa lapriyè. Lapriyè pa ka fè anyen pou pwoblèm sa a. Li mande pou fè detay li. Ou pa wè lè yon bòs gon pàn nan yon machin, li oblije ap chache tout fil, manyen tout fil, manyen tout branch, kèkfwa l al nan konpitè, etidye bagay. Toujou nan di, toujou gon mòn l ap janbe, toujou gon vale l ap travèse, e dèzane, e se vi li. Men bien-aimés dans le Seigneur, nous avons ce passage devant nous ki eksplike nan kategori moun k ap sèvi Bondye oubyen k ap mache legliz yo, yo divize an twa kategori kòm imaj triyang nan. Gen moun se chèche l vin ap chèche. Li mache nan tout legliz. L ap chèche yon soulajman, l ap chèche yon zo pou l souse. M te gen yon sèvitè m te wè, m se yon nèg k ap chèche, m mennen misye yon kote. Mwen k mennen n. M pral vizite yon sèvitè k an difikilte, m pral priye avèk sèvitè a. M mennen misye. Misye priye pi fò pase m. E lè m fè etid psikolojik de priyè misye ap fè a, misye se yonn nan moun k ap chèche. M pa ka mennen w yon kote, se mwen k mennen w, ki yon ka fè pase devan m nan? Se mwen k mennen w. Ou pa ka priye pi fò pase m, se mwen k mennen w. E kisa w konnen tou pou w priye, ou pa konn moun nan? Fò w mache an aryè. Sa vle di levanjil la pa levanjil sèlman levanjil, li se yon levanjil edikasyonèl. Sa vle gen de lè l mande pou fè lekòl nou. Nèg k ap chache manje a, ou mennen l bon moun epi ou pa ka mennen yon nèg bon moun pou tande l t al lakay li ki al lakay, e pa ou ki te mennen l. Ou konprann? Entèl, entèl te vin kote m la 3 fwa. Ki jan w fè w vin la 3 fwa a? Se mennen yo mennen w. Ou pa gen dwa vini san moun nan ki te mennen w nan non. Men lefètke nou fè pati de la lèt C, li pa bezwen konnen, li pa bezwen gen amitye a pèsonn, sèlman l ap chèche. M te gen yon pastè ki zanmi m, epi li gen de demach l ap antreprann. Epi misye gen yon milyonè ki vin nan misyon an. Yon medsen ameriken ki rele le doktè Marvin. Epi misye di Telor, m ta renmen w rankontre avèk doktè Marvin pou l ka fè yon chita pale avè l. Se pa paske l di m doktè Marvin se yon milyonè ameriken pou m te gentan gen bagay m ap esplike l. Kot pasyans Bondye ap pran avè m yo? Kot depi kilè m nan wout menm nan men Bondye, Bondye ap fè lekòl avè m nan? Alò poutèt yo di m misye se yon milyonè. Se lè sa a m te gentan gon bagay m esplike l, m te gentan gon kay ki poko pentire, m te gentan gon kay, m gon dal pou m fè. Yon kote m fèk koule dal sa, konn a se nan pòt m prale pou m di misye sa, li vin Bondye m tou. Non! W a sonje Bondye te mare w anba yon pye akasya, e se lè l ap vin vide tout zaboka paske l mare w. Se kote l mare w la, se la l ap vin vide panye mango a, paske ou pa ka al fè demach, ou mare. Menm pastè sa t ap mennen m Ozanbi pou m al nan yon reyinyon avèk le prezidan Frédéric Chiluba, pou n al chita nan konsèy ministeryèl, chita avè l. Lè Bondye stat ou sèvitè, ou pa konn pou ki bò. Levanjil se yon lekòl. Menm jan otè a chante sipèb kantik sa a, Forme-moi pour ton service à ton école. Que par ton esprit je puisse servir avec. Lalèt C vin fè nou prive d'affection de Dieu. Gen nan nou se legliz sèlman nou vini, men nou pa kouvri de l'affection de Dieu. E se chèche n ap chèche. Nou pa rantre dans l'intimité de Dieu. Paske lè n ap etidye caractéristiques de Dieu, lè w jwenn affection de Dieu, se yon Bondye san kontwòl li ye. Lè l ap fè yon jès avè w, li pa mezire. On Dieu fou. Lè Bondye ap fè yon bagay avè w, li pa bezwen mande w papye, mande w pyès. Sèlman, nan jan w fè a, ou fè Bondye tèt Bondye pati pou ou. E w a sezi wè w ap viv nan milye moun ki nan detrès. E pou moun awoze. Paske vous avez touché l'affection de Dieu. Li lè pou fè Bondye konte sou ou, pitit. Li lè pou fè Bondye, gon predikatè k ap preche, menm predikatè sa m ap di w la k toujou nan di a. Pandan misye ap preche konsa, epi misye bloke mesaj la pou l repwoche asanble a paske yo manke voye je sou li. Paske pou depi tan l ap pede vin preche la a, ou konprann? E gon sèl levanjil kè l byen touche, kè l touche epi li pran yon plato pou l wè si la. Pastè a di, yo pa bezwen pase plato la regle sa li menm. Pastè a fèmen. Se nòmal, e nòmal. Èske ou wè bagay la? Ou nan lari wi tande, ou nan lari tande. E m santi se twa kategori ki pèsevè, dizon, pa mache avèk Dye, men ki pèsevè à l'intérieur d'une église. Li mande aswè a poze tèt ou kesyon de kèl gwoupman ou fè pati. Èske se nan moun k ap chèche yo, ki pa jwenn okenn afeksyon de Dye, sèlman w ap chèche. Monte desann, ou wè pasaj la li eksplike sa. Se 10 lépreux, 10 hommes écartés de la couche sociale. 10 hommes ki sanse elwanye, 10 hommes ke maladi kenbe an prizon. Yo tande pale de Jezi. Epi yo di y ap fè yon jan pou wè omwen si yo ka jwenn yon bagay. Gen plizyè pwen m ta renmen w soutni nan pasaj la. E pwen m ta renmen w soutni nan pasaj la, se lefèt ke Jezi di al jwenn sakrifikatè. Sa vle di, yo pa t gen dwa vin kot Jezi an dirèk, paske il y a des sacrificateurs qui sont là. Al jwenn sakrifikatè, sa vle di Jezi pa konn deplase bòn. Gen moun pou jwenn gras la, fò al kote l, fò al ranje sa avè l. Gen moun fò al eskize avan Bondye debloke w. Men nou menm, kòm nou menm, nan inyorans nou, nou voye tout bagay yo nèt sou lapriyè. E pa vre, monchè. Gen bagay lapriyè p ap ka fè. Gen moun, lè w sot legliz la, pou al eskize l epi pou l debloke w. Ou bloke. Ou te fè yon bagay, ou te fè l yon bagay, ou kraze kè l. Ou fè l pa janm jwenn jwa li. Fò al kote l, wi. Gen moun tout tan l pa ba w yon souri, ou bloke, tande. Ou gen yon pa nan souri, tande. Yon souri. Nou menm k ap travay nan nursing home, kite m di nou sa klè. Nou menm k ap travay nan nursing home, k ap okipe ti granmoun, kite m ba nou dòz sa a. Gen de jan w okipe granmoun nan, ou te ba l manje, ou te netwaye l pwòp, ou te klin li, epi l santi l byen kote l kouche a, epi l gade w, li beni w. Li pa benyen levanjil non. Alò kòm nou konnen tout bagay nan levanjil, non! A Letènèl latè. Gen de paran ou genyen, li gon gras pou m di medam yo sa, jèn demwazèl yo, m di nou sa aswè a, manman w, papa w.